Haitians stand tall. We need to take our country back. Bonjou, bonjou, bonjou. Bonjou, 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 frè ak sè mwen yo, se frè Davidson, e nou konnen nèg ki toujou ap fè nou souri, nèg ki toujou ap fè kè nou kontan. Maten an la, e m vin pale avè nou. Gon bagay ki di ke nou ta sipoze gen konsyans. Kilè nou menm Ayisyen n ap rann kont nou sipoze gen konsyans? Paske nou menm Ayisyen nou toujou la pou n ap fè sa, pou n ap rete point your freaking fingers a lòt moun. Ou konprann? Lonje dwèt ou sou lòt moun, men ou pa janm rete pou di kèt, e tèt pa m? E tèt pa m? Kilè ke n ap gen konsyans? Kilè ke n ap gen konsyans pou nou di ase? Kilè n ap gen konsyans pou nou di ase? Paske nou menm Ayiti, bon e pa Ayiti, nou menm Ayisyen, nou la pou n ap kritike lòt peyi, pou n ap di o lòt peyi ap pale Ayiti mal, men nou pa wè vye imaj ke n ap poste yo, nou pa wè vye imaj n ap pataje yo, n ap koupe tèt moun, n ap tire tèt, tire moun, n ap boule moun, fè tout bagay sa yo. An menm tan, n ap pale de lòt nasyon. Kilè n ap gen konsyans? Pase mwen menm, m s on jèn ki fè ke m bouke, m bouke, m bouke, m bouke, vire tounen, vire tounen n ap pale de politik, men nou pa janm rete pou nou di kèt, kilè nou menm n ap gen konsyans pou nou kapab fè diferans lan? Kilè n ap kapab fè diferans lan? Paske pifò mizisyen ap fè de mizik sosyal, ap pale de Ayiti, men yo pa janm met tèt ansanm pou yo di kilè n ap fè yon bagay diferan. Li lè li tan wi, li lè li tan, li lè li tan pou nou gen konsyans. Konsyans pou nou di, you know what, se nou menm ki pou chanje peyi a. Se pa lòt nasyon pou vin ap chanje Ayiti. Se nou menm ki pou chanje peyi a. Sispann bay tèt nou manti. Sispann bay tèt nou manti.